Yo, it's Phantom again. Mister Pompier. Masif, nan plas dlo se la pou jwenn. Bonjou, bonswa tout fanatik Alo Sports yo guys. So, nou gen yon bèl videyo ak tout yon bèl mizik. So, e nou konnen ki se papa rap la, Onorab Fantom ki lage guys. So, anpil moun kapab diskrimine videyo an, anpil moun kapab kòmsi opine sa w panse. Men pou mwen menm videyo a se yon bèl videyo li ye. So, nou konnen deja nan yon pòs ke papa rap la te fè, kote ke li te di konsa, l ap pran poz, ou wè sa m vle di nou an guys, l ap pran poz, men li pote videyo sa ki titre nan bòl yo. Sa m vle di nou an guys, gen moun k ap di non videyo a pa mache, so videyo an pa rive sou moun, li pibliye yon videyo, Fantom pibliye yon videyo, so m ta pou di w nan 24 èdtan li pa fè 100 000 views, ou wè sa m vle di nou an. Men guys, sa ka rive ou ka pa fanatik Onorab la, ou ka pa fanatik Fantom, ou ka se fanatik chinwa, ou wè sa m vle di nou an. Mwen menm finalman kòmsi m pa gon moun, mwen menm, mwen fanatik dirèk vrèman. Mwen sipòte sa k bon an, m la pou m tande sa k bon an. Men sa se chwa pa w, m pa ka kont chwa pa w la. Guys, videyo an rèd, videyo an move, so nou konnen e papa rap lan, e Fantom Onorab lan, so ki fè yon pakèt bagay nan game nan, ou wè sa m vle di nou an, ki fè yon pakèt bagay pou karyè l, ou wè sa m vle di nou an, se nou dwe bay e lepè a respè l, ou konprann, nou dwe bay lepè a respè l, paske ou menm ki se fanatik Fantom, k ap swiv Fantom lontan, so m vle nou di m kisa nou panse de videyo an, ou konprann, èske videyo an rive sou ou oubyen tou èske l pa rive sou ou menm jan lòt moun yo di l, k ap di videyo e menm jan y ap di mizik lan te fèt deja, ou konprann, so se videyo an l pote pou nou, men mwen menm sa ke m ka di videyo a se yon bèl videyo li ye, jan ke Fantom t ap di l la, Fantom li menm li te di konsa l gen, l ap kanpe, l ap pran poz, l ap jwe 10 pwogram, ou konprann, l ap jwe 10 pwogram, aprè 10 pwogram sa, nou pa konnen guys, so si se Ayiti oubyen Sendomeng, l ap jwe antre 10 pwogram sa yo, l ap jwe yo, ou konprann, so sa pral depan ke kote ke li gen, nou konnen Ayiti, Fantom gen pil, pil fanatik, fanatik malad Ayiti, e guys, mwen lè m ap gade, so videyo an pa gen anyen, videyo a pa, pou mwen menm, videyo an rèd, bèl kote, gen son, gen imaj, so guys, papa rap lan kòmsi pou travay ke papa rap lan fè, so pou sa l fè deja, nou ta sipoze met respè devan. Se pa paske kòmsi si tout fwa ke nou pa renmen yon moun oubyen tou pa renmen moun nan, depi chak sa moun nan fè, chak lè moun nan merite bravo an, nou dwe bat li guys. So si n ap gade guys, m ta di nou, malgre gen moun ki toujou di papa rap la abitye di l ap pran poz e li pa konn fè l, li bouke di sa, ou konprann, men ou pa janm konnen, ou konprann, ou pa janm konnen. Sa ka rive, papa rap lan ka deside pran poz tout bon fwa sa. Li di konsa, so l ap jwe 10 pwogram, aprè sa ke li pwale. Sa vle di so nou pa konnen èske se vwayaje l ap vwayaje, nou pa konnen ki kote ke li prale an, men li di l ap jwe 10 pwogram, aprè sa ke li prale guys. So nou konnen Fantom guys, so se yon papa rap, se youn pami tout gran yo, e ki renmen lè yon moun ap fè sa k bon, ki renmen sipòte guys. So nou p ap ret anpil guys, se ti videyo sa ke nou te pote pou ou, pou ou menm, m ap tann ou nan espas kòmantè a, pou di ou menm ki chwa, ki sa w panse nan kòmantè an, pou di ki sa w panse de videyo an, èske l rive sou ou, oubyen l pa rive sou ou guys. A la prochèn pou yon lòt videyo. So pa bliye, mwen renmen nou guys, pataje, abòne, so fè videyo an, ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl Papa Rap lan, ou kapab al abòne avè l ki se Fantom Officiel. Ou wè sa m vle di nou an guys, pa neglije bay love avèk sa k bon. Ok guys, a la prochèn.